Frè Luckson resi demanti foulay sa, nou te ka di ki rele rich rich nèt la. Ebyen kisa k pase? Sa fè kèk tan sou entènèt la, kote misye ap mache di ke li bay Frè Luckson konbyen mil bagay, nou konprann konbyen mil dola, konbyen kisa sa, en yon bann lajan. Enben jodi a la Frè Luckson te resi moute live nan figi misye, e sa k pi bèl la se paske misye freeze, misye pa di way! Hein? Frè Luckson la lap pale, misye rete la lap gade, m pral ban nou tande. Men pou moun ki pa konn towo sa, banm prezante nou, banm prezante nou, banm prezante nou towo sa. Misye rele Rich Rich nèt sou entènèt la, map repete l ankò, misye pou mwen se yon kopi Janmsotba. Men gwo diferans ki genyen ant misye ansanm avèk Janmsotba, Janmsotba gen pou l fè foulay la. M panse Janmsotba djòlè, misye foulay. Paske djòlè a fòk ou gen pou fè djòlè. Foulay la se lè ou pa gen epi wap di tout moun, wap mache di tout kote ke ou gen, e tandiske li klè ke ou pa gen, nou konprann? Enben kisa misye konn abitye fè sou entènèt la, tande sa. Nou konnen m deja m se Rich Richnet. Aktyèlman la m nan shop la m gen nan peyi Brezil kote yo vann rad e pou m ka fè brezilyen k ap dòmi nan lari yo kado paske bò isit lan gen apeprè de 100 mil moun k ap dòmi nan lari e mwen m chwazi fè yo favè sa menm jan m fè l pou pèp ayisyen menm jan m fè l pou lòt nasyon m deside fè sa pou pèp brezilyen an tou paske se la m fè premye milyon m nan mwen Rich Richnet. Nou tande sa l di la? Bon e gade byen e shop. Nou tande sa l di la, li gon shop kote li pral pran rad nan shop la pou l al bay brezilyen k ap dòmi nan lari. Sa vle di pou fè sa fòk ou gen lajan. E tèlman l ap byen vann foulay la, tande toujou. Sa se pou mwen l ye. Se pou mwen, m vin fè brezilyen kado rad. Sa vle di li nan shop. N ap kontinye ap gen foulay toujou wi. Yo pa respekte sa di yo nan. An bon, li te kwaze ak Mendel avèk lòt la, Uncle Kendji tou? Hein? Ni bouch la nou pap korije, nou pap korije anyen nan kò nou, paske nou rich. Se pòv lan ki bezwen fè bagay, ki bezwen fè yon pakèt bagay nan kò l, bezwen fè yon pakèt bagay nan kò l, paske moun ki gen kòb lan, moun ki rich la pap gen tan pou l al refè kò l. Kote m ka al verifye richès ou? Kiyès ki pale de ou? Oh! Sa vle di premye fwa ou wè Richichnèt, ou pa janm tande pale de mwen nan peyi a? Non, èske gen yon jounal, yon papye, si m al google non m ap jwenn Non, non. Men sa w ap fè, ekri, ekri, ekri jounal Brezil, ekri jounal Brezil Globo. M se sèl grenn Ayisyen k ap viv nan peyi Brezil ki asosye avèk Coca-Cola. Oh. Lè w di asosye a patnè? Yeah, m se patenè, men m pa mèt Coca-Cola, m patenè avèk Coca-Cola. Oh. E m se youn nan Ayisyen nan peyi an la, m se youn nan Ayisyen nan Brezil ki pi rich nan peyi an la. Oh, bèl bagay. Ou pa janm tande pale de mwen? Non, premye fwa. Tann, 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 tann. Tann, gen bagay toujou, gen bagay toujou. Men, sa l ap fè la? Li pral di e kay li? Bon, m avanse l mwen. Li pral di e kay li. Bon, men l ap vini, men l ap vini. Gade, li pral di e kay. M te pòv anpil. Men koze. Kounye a m rich anpil. Ok, ok. Li rich. Jodi an la, menm leta Brezil konprann sa k ap fèt la la. Menm Ayisyen ki fò lekòl yo konprann sa k ap fèt lan la. Rich, rich nèt. Le jou Ayiti gon leta ki respekte, yon leta ki konprann sa k ap fèt lan, m ap rekonstwi Ayiti. M ap mete Ayiti jan m bezwen l lan, jan manman m papa m te konnen l lan. Ok. Se rich rich nèt. Sonje m di nou m rich, m pa konn sa m fè ak kòb. Rich depase. Mesye, m toujou di nou m se yon ti nèg andeyò ki sòti lwen mesye. Men jounen jodi an la, m se sèl grenn Ayisyen ki rive nan peyi Brezil ki fè siksè. M se sèl grenn Ayisyen nan peyi a ki gen pwòp kay pa l pou l rete. Tande m. Men jounen jodi an la a, mwen menm avèk Leta Brezil nou fè yon akò. N ap travay ansanm kote nou envesti bilyon pou nou fè apartamento pou nou finanse avèk moun ki pa gen yo. Oh Jezi. Oh Jezi. Met tchanpan deyò. Mwen map mande misye avèk moun kap filmel la kiyès ki pi mal. Tann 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 tann. Misye ansanm avèk moun kap filmel kap mache filme yo a. Kiyès ki pi mal? Eh bon, li pral di e traktè l, li pral di traktè sa e pou li. Bon, ann al nan frè Luckson. Ok, ann al nan frè Luckson kounye a. Li pral di sa e pou li. Politisyen, m gon mesaj pou nou. E nou konnen non pa m se Rich Richnet. E yè swa m resevwa yon apèl Ayisyen k ap pase mizè la Turquie. Di nou plis. Prezidan la Turquie ap imilye yo. Y ap masakre yo. Y ap chouchoute yo. Pa gen okenn senatè, okenn depite ki pran angajman pou ede Ayisyen Latiki. Kòm se yon Ayisyen ki pi rich nan mond lan, m deside fè favè sa avèk Ayisyen ki Latiki. M deside mete yon avyon prive espesyal pou m voye chache tout Ayisyen ki Latiki vin nan peyi Brezil, vin travay avè m nan konstriksyon. Paske se sa m fè. Se ede moun, se sa m anvi fè. Ou konprann sa m di w lan? M pral rele piloto la pou al chache Ayisyen ki Latiki yo. Ou konprann sa m di w lan? Paske yo mande m pou m pote yo sekou. Epi rich rich nèt, m ap ba yo èd mwen. Jodi a la m vin nan travay la la, m vin peye tout Brezilyen. Tout Brezilyen an dola. Play, play. Tann, tann, tann. Ti kal kòb sa pou peye tout moun k ap travay la. Tann, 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 tann. Ti kal kòb sa pou peye tout moun k ap travay la, avèk ti kal kòb sa. Oh Jezi, kote rès kòb la? Met tchanpan deyò. Kote rès kòb la Jezi? Ann al nan frè Luckson nan. Ann al gad frè Luckson. K ap, bon, ok. Pou ka konprann pi byen, tande kote misye t ap di ke l te bay frè Luckson kòb la. Avan n al nan, avan n al nan repons frè Luckson nan. Tande sa. Konbyen kòb ou te di ou bay frè Luckson ankò? Ah, m bay frè Luckson 8 milyon de goud, monchè. Oh! 8 milyon goud li di li bay frè Luckson. M pa live la mesye wo, m pa m pa m pa m pa pral anmède nèg la, nèg la ap fon travay serye menn, m pa vle deranje l menn. Ou mechan wi menn. Ki moun? Mechan. 1 milyon goud. Frè Luckson di m pa ba l kòb. Tande, èske frè Luckson di w pa, èske w mande misye, misye di m pa ba l kòb? M pa gen telefòn frè Luckson. M pa konn pale avè l. Men poukisa men? Men èske frè Luckson fè yon videyo li di Richie pa ba l kòb? E videyo gen Blaze di li rele frè Luckson ou pa ba l on goud. Blaze, eben se pa, tande m. Se pa pastè Blaze di m pa ba l 1600 dola. Ou pa ba li l vre. E Blaze m te rele talè a. Ou pa t wè m te rele Blaze? Men si m di m pa ba li l, men se mwen menm avèk Bondye avèk moun nan k konnen m pa ba li l. An, m ap fè nou sonje li te fè, li te fè pastè Blaze al chache yon kòb. Lè pastè Blaze rive nan biwo transfè a, yo di kòb sa pa egziste. Se m rele Blaze ou kwa? Bon, si m di m bay misye 1500 dola, ou di m pa ba li l. Èske w vle m rele Blaze ankò? Ah, sa yo se konnen, bon m di m bay misye mouton bay mouton kote non zèl nèg la kòb la monchè. Èske w vle m rele Blaze ankò? Oh, ou mèt rele misye monchè. Nou chich nèt. Zanmi m, mwen menm fò m di w sa menn. Tande m, ou wè a se yo di a, m pral fè w vin yon bon rich la. Ok? Mwen felisite w pou odas ou. Ok, ann al tande frè Luckson. Jis panèl la. M chich nèt, m salye w, m salye Interstate, m salye w tou frè m Evens. E m salye chak moun ki sou paj pa m nan. E an di chak moun ki gen posiblite pou gade nou. E m panse se yon plezi, se yon plezi pou m nan live sa, pou pote limyè oubyen lè pwen si lè zi. Trè byen. Paske w konnen. Fò ti pale, fò ti pale pi fò pou nou. Wè, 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 wè. Alò m panse e m pa t dwe moute nan live sa, se m te vrèman okipe. Men lè plizyè moun voye l ban mwen, yo di m se rich rich nèt live tou. Monchè m di banm pwofite opòtinite sa. Paske tou dènyèman mwen wè yon live Pastè Blaze rich rich nèt fè. Epi li te mansyone non mwen. Li te banm 8 milyon de goud. Talè, banm yon segonn, yon segonn silvouplè. Frè Nixon! Wè. Nou pap fini a Rich Rich nèt jodi a non nap pran yon semèn poun fini avèl. Tout kòb misye dil voye ba ou depil voyel vre map renmèt tout kòb sa yo nèt la jodi a. Map revoyel ba ou ankò men nou pap fini a misye non. Ou mèt kòmanse pa fini. Men misye dil voye 8. Wè men ou konnen akoz de travay map fè paske anpil moun te di m te dwe gentan moute live men mwen menm m konnen a ma pozisyon gen yon pozisyon w ye e moun ap moun ap souvan di byen e di mal petèt pou pote limyè pou yo men mwen menm etanke bon kòm rich rich nèt la etanke yon jèn gason m ka pote konsèy sa pou li. Ou wè gen moun, ou ka di yon bagay sou li petèt si l nan menm nivo avè w, petèt nan menm stil avè w, petèt sa pa vle di anyen. Men w konnen mwen Ayiti, m ap fè yon travay, petèt m pase anpil geto, m pase nan yon pakèt zòn. M pa t ap gen pwoblèm si yon nèg ban m 8 milyon de goud, ou di sa nan live. Dayè, lè yon moun ban m kòb, se mwen ki di w m ap di sa. M pa menm kite moun nan di sa. Men lè w moute nan live, kit se blag, kit se afè pou w ap fè, ou di w ban m 8 milyon de goud, la, li vle di yon lòt bagay. Sa pa vle di blag ankò. Ou ka fè blag a Blaze, kòm Blaze se blag li konn bay. Men mwen menm m ap fè yon bagay ki diferan de petèt blag, blag Blaze, blag Blaze konn fè. Ou konprann? Men ou konnen m ap fè yon travay ki sansib. M ap fè yon travay kote tout sipò sòti de dyaspora. Men lè w kanpe ou di ban m 8 milyon de goud, ki kantite moun petèt ki te ka anvi ede m a timoun sa yo? M gen 107 timoun nan men m. K ap manje, k ap bwè. M gen lekòl anndan òfelina, chak mwa m ap peye 16 pwofesè. Timoun ap manje chak jou, timoun ap bwè. San konte 213 timoun m ap, m ap, m ap ede a distans ke m fè rejwenn paran yo ki te nan lari a. M panse petèt e ou te fè l pou blag, ou te di l pou blag, men jodi a fòmèlman, m ap di nan vizaj tout moun, e mande tout moun k ap gade videyo sa koupe l pataje pou mwen. Jamè de ma vie m pa resevwa yon goud nan men Rich Rich Net ok jamè de ma vie Fredrickson zòn pa fè moun pa resevwa yon goud nan men Rich Rich Net e mande chak moun kap gad video sa koupel lagel mwen pa resevwa yon goud nan men sitwayen sa ki rele Rich Rich Net petèt li ka li pataje sa pou plezi li pataje sa Ann di nan sousi pou atire moun sou li. Men m di yon moun sa sou rezo a. E sa fè wa e wap wè kounya menm si yon moun site non m e wap chache m, m pa al chache w. Pase m konnen lè yon moun vle ede w vre, li e pa poste l poste moun chache w. Li antre an kontak pou l chache w. E lè yon moun sipòte m, mwen menm mwen prè pou m moute rezo a pou m di entèl entèl ban m sipò. Mesye Josma yo ta e te tap fè yon live dènyeman, yo te ranmase 5000 dola ameriken ke yo te voye ban mwen. E mwen te di Josma monchè, Nenpòt lè w live fè m konnen m ap vin di sa. Pase lè yon moun voye yon kòb ban mwen, mwen moutre w kibò l pase. M gen yon espas mwen konstwi nan òfelina Lilavwa, m apèn achte yon espas pou 100 mil dola pou m mete medam yo. Sa vle di tout sa yon moun ban mwen, M pa kòmsi pran l mete nan vant mwen, mwen envesti l nan timoun yo. Men lè m pa jwenn, ou di m jwenn, monchè, e èske m ka di w fè m mal? Men m panse e li gen yon tras mechanste ladan l. Sa.